malchans sa ye. Swa Jezi. Loué swa Jezi. Si w kwè Jezi renmen lavi w, si w kwè kote w ye a, ou pa t dwe la, di beni swa Jezi. Beni swa Jezi. Beni swa Jezi. Beni swa Jezi. Dye te fè m yon pwomès. E ki pwomès li te ye? Malgre tan kout, li toujou pouse m pou m pataje l avèk byeneme m yo. Bondye beni w. Dye te ban m yon pwofesi 27 novanm 2019. Dye ta pral montre m yon bagay o pwofon somèy. E m sonje m te di nou kèlke ti gout ladann nan jou pase yo. Men kisa m te wè 27 novanm 2019 sa? Ebyen, m ta pral wè m yon kote, e pandan m kote a, epi lè m leve zye m anlè m wè yon bann avyon k ap moute desann. Yo tèlman anpil, m pa ka konte yo. Epi pandan m leve zye m ankò, m wè tout avyon sa yo pran desann sou latè. Epi pandan y ap desann konsa, Ebyen m wè lè yo prèske rive atè, tout tounen yon bann ti bèt k ap ravaje pitimi. Epi mwen menm, m bese pye m atè. Pandan m bese atè a, epi sa m pral wè? E m pral wè Kris vini. Bondye beni w. E m pral wè Kris vini. E anndan vini an, lè m leve zye m anlè, M pral wè yon kantik k ekri. E pandan kantik la ekri a, dè milye moun kòmanse ap chante nan yon lye, e kote ke pa t gen anpil moun nan lye a. E mwen menm m te nan lye a. E ki kantik li te ye? Se 10 kreyòl, chant d'espérance. E lè m fè sonj sa a, vè 3 zè di maten. Epi m pandan m tou ekri l. E m te tèlman ap chache l, fèy sa m te ekri la m pa t ka jwenn li. M ap panse, m ap di, m vire bib mwen, m vire tout liv mwen nèt pou m jwenn sonj lan, m pa ka jwenn li. E sa k pral pase? E kisa sa vle di menm? Epi nan dimanch maten, si se te nan samdi, m te dòmi epi nan dimanch vè 3 zè m fè sonj lan. Epi m rive legliz mwen, e m di fòk mwen chante kantik la. Malgre m pa konprann sonj lan, men m di fòk mwen chante kantik la. Ebyen, m bay non m nan lis moun ki pou chante yo, m pa pase. E m ap di w yon bagay, e si w konnen kote w ye a, ou menm an swa ou pa konn sa l siyifi, m ap di w nan erè. Bondye beni w. Kantik la pa chante jou a. Satan bare l. E paske gen yon revelasyon k anndan kantik sa. Ebyen, e piske m pa chante fasil legliz la, e gen moun ki pa alèz, yo di sèvitè a te dwe chante jou a. M di non, pa bat kò nou. Kantik la gen lè. Sa k pral pase? Ebyen nan dimanch k ap vini, m pral chante kantik la. M ap chante kantik la, dlo ap koule nan zye m, epi m di Dye devan pèp la, m di, Seyè, di m tanpri sans sonj lan. Pa bliye m di w 27 novanm 2019. Epi, an desanm 2019 la, Yo pral anonse yon maladi. Bondye beni w. M poko janm konprann li toujou. Yo anonse maladi a ki se kowona l kòmanse an Chin. E m toujou di sa, depi Dye montre m yon bagay, li pa pran anpil tan e pou sa m wè a pou l pa fèt. E li ka fèt m poko konprann li, men aprè m pral konprann sa m te wè a. Bondye beni w. Men fò w nan kondisyon pou Dye itilize w. Di Bondye mèsi paske m pami moun li itilize dèfwa. Ebyen kilè. Kote m pral konprann? Se mwa janvye, fevriye yo, lè kowona kòmanse ap touye 10 000 ann Itali, l ap tiye 10 000 ann Almay, epi pandan m nan yon priyè konsa, m pral pèse revelasyon an, m pral jwenn maladi a. E sa fè m kontan, e maten an m pataje l avè nou, e m ap di w, aranje w. Bondye beni w. E piske aprè bèt yo fin ravaje latè ki se pitimi. Lè m pral konprann pitimi an, m pral wè se son de moun. Paske m wè pitimi an, li anpil, ou pa ka konte yo. Konbyen moun la ki ka konte yon grap pitimi? E konbyen moun la tou ki ka konte valè moun ki sou latè? Bondye beni w. Ebyen aprè bèt yo fin ravaje a Kris vini. Kisa m vle di w pa la? Aprè maladi sa a, oubyen nan peryòd maladi sa a, sa k gen pou pase? Ou pa konnen si demen Kris p ap fè aparisyon. Mwen m di Bondye mèsi paske m eli. Paske m pami moun sove deja. E si w mande m si m sove, m ap di w wi, je suis sauvé au nom de Jésus. Ebyen aprè pès la, Kris fè aparisyon l. Oubyen nan peryòd pès la, Kris ka fè aparisyon l. Men kisa w bezwen ou menm? Ou bezwen ranje koze w. Bondye beni w. Ranje koze w ak Bondye. Li gen anpil revelasyon pou m ta di nou tou anndan kantik la. Men lè a p ap sifi pou m kenbe kantik la. E paske m ap chante l, e m santi yon bagay, epi m sirabòde. Si m ta 50 pousan touswit, m vin a 100 pousan. Paske m sonje kantik sa kiyès ki ban mwen l. Bondye beni w. Di mèsi Seyè. Di mèsi Senyè. An nou kanpe avè m. M pral fè yon kout lekti. Se nan Eklezyas chapit 7. N ap pran vèsè 8 la sèlman. Pousyè. M santi w pa la. Bon, m konn sa k fè sa. Ok. Sèvitè la di, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Mieux vaut un esprit patient qu'un esprit hautain. Bondye beni w. Ou mèt chita. La, se Salomon k ap pale. Sèvitè a di, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Bondye beni w. Atravè Labib, yo bay plizyè òm de Dye ki byen kòmanse, men ki mal fini. Bondye beni w. E salmis lan di, m pito mal kòmanse, men m byen fini. Wè, m pito jwi kay la lè m pral mouri, pase m jwi l nan kòmansman, men m pa fin jwi l. Bondye beni w. M ap soulinye yon òm de Dye atravè Labib ki kòmanse byen, men ki mal fini. Bondye beni w. Samson. E Samson yo fè m konprann misye se yon òm konsakre. Yon Nazireyen ki pa ni bwè diven ni alkòl, okenn bwason ki alkolize pa touche bouch misye depi nan vant. Epi yo di misye t ap viv apa antanke pi gwo jij nan epòk pèp Izrayèl la. Bondye beni w. Epi Samson byen kòmanse. E Samson k ap dechire lyon ak pwòp men l. Men Samson k ap touye trant konbyen mil moun pou kò l. E ki byen kòmanse. E k ap obeyi Bondye byen. E m pral konprann, te gen jèn gason la, lè l te fèk konvèti, li te konn ap adore Bondye byen. Lè l te fèk konvèti, li Li te toujou la dimanch, ou wè l jedi, ou wè l lendi, sa vle di l te kòmanse byen. Mwen m toujou di Bondye, m pito mal kòmanse ke m fini byen, olye m kòmanse byen m fini mal. E ki jan l fin kòmanse byen? Depi nan konvèsyon l, li kòmanse sanble ak Kretyen. Kote lè l fèk konvèti, l batize, lè w gade rad sou li, kou w wè l, ou di sa se yon fanm de Dye. Lè w gade l, tout tèt li mare byen. Ba w pou pwent cheve. Men kounye a, e li tèlman alèz ak Bondye, e li tèlman kòmanse ap mal kòmanse kounye a, l oblije mare yon bò, l kite yon bò. Sa vle di pou lemonn wè cheve a bèl. E m ap di w, sa m ap di w la fò m di w li. E si m pa di w li, ou ka difisil pou sove. Mwen menm, m ka gen pwoblèm avè w, men m p ap gen pwoblèm ak Bondye. Bondye beni w. Men misye byen kòmanse. Sa k pral pase Samson? Li pral rankontre avèk yon payèn. Yon jèn fi ki pa gen Bondye anndan l. Li pral fini misye. Ayayay. M kwè legliz avè m. Misye pral fini. Kòman l pral fini? Paske misye nan yon lye, li pa dwe pile lye sa. Gen yon pwovèb ki di mache sou 13 ou pou w pa pile 14. E sa k pase misye? E piske misye se yon òm konsakre, e se yon òm de Dye, li pa gen dwa pou l mele avèk payen. Men misye pral tonbe damou fanm sa. E jodi a gen nèg ki anndan legliz, lemond enfliyanse yo. E se vre fòk ou enfliyan, vle pa vle, fòk ou enfliyan kanmenm. Li kapab pozitif, men li kapab negatif. Bondye beni w. Lemond pa dwe enfliyanse w. Ou dwe enfliyanse lemond. Bondye beni w. Ou pa ka wè vwazen an antanke payen. Gen yon mòd de vi l ap mennen epi w ap swiv li. Ay! Se sa fè tèks sa m toujou soulinye l. 1 Jan 2 vèsè 15 la, e ki di n'aimez point le monde. Epi sa k pase? Samson tonbe amoure jèn fi sa a. Sa k pral pase misye? Misye kòmanse nan liy mal kòmanse a. Bondye beni w. Èske w avè m la legliz? Misye kòmanse nan liy mal fini an. Men misye fini mal. David. Bondye beni w. David ou konn istwa. M pa bezwen fè anpil ilistrasyon pou konn kiyès ki David la. E David se te òm de Dye, òm de lèt, òm konsakre. E David tèlman byen kòmanse. Dye bezwen yon moun kiyès lal pran David yon ti dènye pami yon manm fanmi e sa pral pase e David kòmanse byen li jere Bondye la byen lap viv byen devan Bondye David tèlman byen kòmanse. Gen yon sòlda alepòk youn nan pi gwo sòlda Filisti yo. Ebyen, Filisten sa a tèlman gwo nèg, tèlman gwo gason, e li pè yon defi. David potko menm yon sòlda. A! E m ap di w gen de bagay Bondye bezwen fè. Menm lè w te wè tout moun legliz la la, gwo chemiz, gwo vès, pil konesans, e w mete w nan sans Bondye, e se ou Bondye ap chwazi. Èske w avè m la legliz? E Bondye ap chwazi w sèm. E Bondye bezwen delivre Ayiti. E malgre pli gran fanmi Ayiti, men Bondye ka pran pitit ou a, tande sèm. E Bondye ka pran l pou l al retire Ayiti nan sa l ye. Bondye beni w. E paske David nan epòk sa a, e Sayil ap mal jere pèp la, Dye bezwen moun ki pou retire pèp la nan jan l t ap viv la. E sa Dye fè? L ale jis andeyò peyi a. L al chwazi yon nonm. E pou ki rezon? Se paske yo te konsakre. Ebyen, David pi kòmanse, e li menm arive tiye Golyat. Men pi devan, David pral fini mal. Bondye beni w. Mezanmi anpil. Tan twò piti. E paske m gen anpil pou m di. E m ap di w pa tande m, e pa mwen pou tande. Paske mwen menm m piti deja. Pa tande m, men tande Bondye pito. Dye ap pase pa frè Johnny pou l di w yon bagay. L ap pase pa Dye Ismaël pou l di w yon bagay. Enben se pa li pou tande, tande la vwa de Dye. Bondye beni w. Dye itilize lòm pou l sèvi. E Bondye pa ka sèvi san ou menm. Bondye pa ka sèvi san ou menm. Se sa fè w wè lè w pa mete w nan kondisyon pou Bondye jwenn ou fè Bondye abi. Ebyen David fini mal tande, kiyès kal jete l? Ou konn istwa Batcheba chavire l tèt anba e li fini mal. E kisa m vle di w pa la? M ta renmen w leve men w pou di sa avè m. Di byen fini nan men Bondye. Di m ta renmen byen fini nan men Bondye. Di m ta renmen byen fini nan men Bondye. Ah ou entèlijan, si w te lekòl m t ap ba w 10 sou 10. Paske w vle fini byen nan men Bondye. E si w t ap poze m yon kesyon? M ta pral ba w yon règ wi. Kòman pou byen fini nan men Bondye? Gen yon premye bagay, sa se qu'on appelle le rapport. Bondye beni w. Men gen yon rapò pou al bay. Gen yon rapò pou al bay frè Johnny. E pou byen fini vre, men gen yon rapò. Nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 25, y ap rakonte yo yon istwa. Jezi Kris chita ak mesye yo, li rakonte yo yon istwa k te pase. Epi sa k pase? Yo di m se te yon nonm rich ki te gen pou l vwayaje. Ebyen, li rele twa sèvitè pou l remèt yo yon travay. Men tèks la ap di m, li rele premye a, l ba l 5000 goud. Selon Bib kreyòl sa a. Epi l rele dezyèm nan, li ba l 2000 goud. Epi l rele twazyèm nan, li ba l 1000 goud. Bondye beni w. Ebyen, yo di m, pita, tèks la di m mèt la fè aparisyon l. Li rele mesye yo, la m pral soulinye rapò a. Ebyen frè m pou byen fini vre. Ebyen sè m pou byen fini vre. Pou rapò ou gen pou al bay afon an. Se vre legliz la w ap antre la a pa bay okenn rapò. E se vre ou pase 2020 an, ou antre la jodi a la ou pa bay okenn rapò. E m ap di w pou antre nan pòt syèl la. Gon rapò ou pral bay. Bondye beni w. Ebyen, premye bagay la se rapò. Mèt la rele premye a, li di l, premye a di, Mèt, ou te ban m 500, m fè 500 se plis. Bondye beni w. E sa se mwen menm avè w. Pase la a, se yon bann moun sove ki la. Se nou menm ki pral bay rapò sa a. Bondye beni w. E se ou ki pral bay rapò sa a nan tan k gen pou vini yo. E paske lè a pa lwen rive. E m pa konnen, e si Kris rele w, Antanke kwayan, ki gon travay li pou fè, Bondye rele w. Si Bondye rele w, gon bagay li pou fè. Sa ka rive, li pou jere pami youn nan senk don ki genyen yo, daprè Labib. Men poutan gen dè milye dè don. Epi m pa konn sa l ba w cheri. M pa konnen si se yon moun ou mennen ba li deja pou di mèt ou te rele m, epi mesye entèl. Se mwen ki t al pale avè l, malgre se pa mwen ki pouse l, men m t al ankouraje l. Si l ka la jodi a, m pami youn ladan l ki fè l la. Bondye beni w. Lè sa a, ou gen rapò. Men mèt la ap di w, pa gen pwoblèm. Dezyèm bagay ou gen pou w fè pou byen fini. La rekonpans. Bondye beni w. Apre rapò a, epi gen yon rekonpans. Men l ap pral rekonpanse w e paske w fè travay ou a byen. Bondye beni w. Di mèsi Senyè. Di. Di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèt la pral rekonpanse w. Ebyen ou di, aprè l fin bay mèt la 500, mèt la di, Byenvni, fidèl sèvitè. Chita la avèk mèt ou. Mèt la mete l nan plas ki pi wo a. Sa vle di li grandi. E m ap di w sa Bondye ba w jere a, fè l byen. Tande! E si Bondye ba w jere pati a legliz la, jere l byen. E si w konnen si w pa la, kiyès k ap jwe l? Ebyen, si w kwè w pa ka jere l byen, di Bondye w pa kapab. Paske twazyèm bagay la, kisa l ye? Se repwòch. Bondye beni w. M pa vle Bondye al ba w fè pèsòn moun nan repwòch. Mwen menm m ap goumen anpil pou m pa pran repwòch. Bondye beni w. Donk se twazyèm sèvitè a, li parèt, li di mèt, e men 1000 goud ou a wi, men paske m konnen ou se yon mèt ki rekòlte e kote ou pa t plante. Waw! E misye frekan anpil. Kiyès moun sa? Kiyès gwoup moun sa ki derespektan konsa? E m ap di w, ka genyen nan anndan la. Non sèlman ka genyen nan anndan la, men l soulinye ce sont des incroyants. Bondye beni w. E m kwè ke tout moun ki la, ce sont des croyants. Bondye beni w. E m kwè tout moun ki la, ce sont des moun sove. E m pa kwè nou pral di yon bagay konsa. E m pa kwè nou pral di mèt la, e se vre, m t asepte w, se vre, m batize, men m pa di okenn sèvitè di m, m pa ka gen lòt madanm apre madanm mwen. E se vre mèt, m batize, se vre m konvèti, men m pa jwenn moun di m, m pa ka nan fònikasyon avan lemaryaj. E se vre mèt, m batize se vre, men m pa jwenn moun di m, m pa ka fonksyone menm jan lemonn fonksyone a. M pa kwè gen moun sa la. Bondye beni w. M pa kwè m ap jwenn gwoup moun sa la. Men vwala le repwòch. Mèt la pral di l, Pran sa k nan men l lan. Epi mare de men l, de pye l. Nan vèsè 30 lan. Jete l deyò a. E kote la gen pou l soufri anpil. Li va gen grensman de dan. E kote l ap anvi bwè, li pap ka bwè. L ap swaf, li pap ka bwè. E se la li va jwenn rekonpans li. Bondye beni w. M ta renmen w byen fini nan men Bondye. E si w ta poze m yon kesyon ankò, pou w ta di m kisa pou m fè pou m byen fini nan men Bondye. Bondye beni w. Kisa pou m fè pou m fini byen nan men Bondye? E m ap di w gen 4 bagay ankò pou fè pou fini byen nan men Bondye. Bondye beni w. Di Seyè m vle fini nan men w. Di Seyè m vle fini nan men w. E sa sa pa ta kòm moun k ap fè deklarasyon sa yo non. Dèfwa l menm itilize zanmi pou dekouraje w. Lè w di zanmi an bon, e li lè pou l kite fè peche, li di w a, se pa fòt ou non pitit. Ou konnen, lachè fèb, se pa fòt ou. E Satan itilize moun menm e ki pou fè w pa gen asirans nan deklarasyon yo. Bondye beni w. Se m santi m kontan. M ap lapriyè Bondye pou li nan kè m. M santi m ere. Ou pa ka jèn fi pou ki pa baw la. E si m ta di w bese w pap ka bese. Men se nòmal pou w pa ka reziste. Kò w se ou menm ki mèt li, men pa li k mèt ou. E maten an nan leson an, nou te jwenn kote ke Kris di nou, pa bat kò nou pou sa n pral manje e pou sa n pral bwè, pi rad nou bezwen mete sou nou. Paske kò a se ou k mèt li. Se pa li k dwe mèt ou, men se ou k dwe mèt kò a. E si w di kò a jodi a, ou pa dòmi, men l dwe pa dòmi. Men si w pa sone avè l, w ap kabicha kanmenm. Paske ou kite l jere w. Ou dwe reziste. Twazyèm eleman, ki se vijilans. Bondye beni w. Ou dwe vijilan, frè m. Veye! E se vre, sè a chita wè la, li gad lavi l pou wè. Gen bagay l ap di w, se pa Dye di l di l, men se Satan ki di pou l di w li. Ou pèdi rezistans lan. Bondye beni w. E nan levanjil selon sen Matye 25 lan, vèsè premye a 13 la, tèks sa, sijè a, se vijilans. Nou te di vyèj yo, e gen senk ki te trè vijilan. E gen senk ladan yo ki pa t vijilan. Bondye beni w. E Bondye vijilan. Veye anwo, veye anba. Paske bagay yo pap fasil sè. Nou pral fini. E paske lè a rive. Men m ap mande w kanpe. Kanpe ansanm avèk mwen. E pou n di pawòl sa a avèk Bondye. E pou n al fè sèman sa a. E pou n al fè sèman sa a avèk Dye. E konsa, lè move jou yo va rive, pou n kapab reziste o dyab. Nenpòt jan sa ye, mwen vle fini nan men. On sèman w ap fè la. Nenpòt jan sa ye. Vle fini nan men, nenpòt jan sa ye. Vle fini nan men, Senyè m deside pou m fini nan men. Senyè m deside pou m fini nan men w. Senyè m deside pou m fini nan men.